priyè yo monte, gras yo desann. So, jodi an, ou sonje nou te pale avèk ou yè ou avanyè de dosye TPS lan. Nou gen anpil espwa ke pa Ayiti ap mache. So, se nan sans sa ke nou t ap tann anpil pou n konnen kòman desizyon jij lan. Nouvèl la tonbe, se ke jij, yon pano ki genyen 3 jij ladan l, yo t ap tande ka a, paske premye jij la, pa bliye, jij Jean te deja di ke li opoze a desizyon administrasyon an te fè, li te opoze, li te di yo non, li pa dakò. Osito ke li fin pran desizyon an, administrasyon amerikèn nan te ale, li al kontrekare sa nou rele li fè yon apil, l al kontrekare desizyon an. Nou tout ki ap tande nou la a, nou mèt leve men nou anlè pou nou di Bondye mèsi, glwa a Dye, paske yo kenbe menm desizyon an, se ke administrasyon Trump lan, li pa gen ankenn rezon pou ke li bloke moun ki gen TPS pou l mande pou yo retounen lakay yo, pou l mande pou yo depòte. So, gen yon panèl ki te gen 3 jij ladan yo, yo fè back and forth, back and forth, pale adwat, pale agoch, e yo poze reprezantan administrasyon kesyon, ki sòt de domaj, ki sòt de tò ke moun ki gen TPS koze avèk peyi an ki fè w oblije atake yo? Bondye fè gras, yo pa t ka jwenn ankenn repons pou yo te bay, pou yo te montre ke vrèman vre moun ki gen TPS koze domaj, koze tò a peyi an. Donk, piske yo pa ka vin avèk ankenn prèv pou yo montre ke TPS resipyan, o depa yo te vin avèk de bagay ki jeneral, se ke imigran se kriminèl, imigran vin reprezante yon fado finansye pou peyi an. Kounye a, lè yo montre yo mande, èske moun TPS sa yo, yo tout p ap travay, ou èske se lakay yo rete? Lè yo montre done yo, se ke tout moun ki gen TPS yo, tout gen kat de travay, yo tout ap travay. Sa vle di ke yo pa reprezante yon burden oubyen yon fado pou peyi a, okontrè, y ap ede peyi a devlope. Donk, nan back and forth, back and forth sa a, finalman, reprezantan administrasyon Trump lan pa t ka jwenn ankenn agiman devan gwoup pa Chen nan pou l te montre ke wi, TPS koze pwoblèm, TPS sesi, TPS sela. So, piske yo pa ka jwenn ankenn agiman, so, yo mentni desizyon jij la te pran deja pou di ke fòk moun TPS yo rete, dat yo te ba yo a fòk yo rete nan peyi an, nou pa genyen ankenn rezon pou nou depòte yo. Pou ki rezon nouvèl sa a se yon bòn nouvèl li ye pou nou? Kòm mwen te di w deja, se tann nou t ap tann pou ke desizyon sa fèt kounye a la pou y al tande ka Ayiti a. Donk, ankò yon fwa, n ap mande w maten, midi, swa, pa ezite, pa neglije ret ap priye. Avoka e mande, avoka plentif yo, moun k ap defann TPS yo, pou tribinal la deklare TPS lan li valid jiska lafen manda Prezidan Trump. Sa se yon demann jij lan te gentan fè konnen li pa genyen pouvwa sa, alò li pa t rejte l kategorikman, sètadi li pa t kategorik nan rejè a, men li te fè l klè ke li pa genyen pouvwa sa. Men sepandan, li kapab konstate nan kontèks administrasyon an, li pran desizyon pou kapab koupe TPS la. Donk, èske travay sa yo, yo menm yo te fèt? Jij la, li ensiste sou echanj ki te genyen nan nivo administrasyon an, nan nivo Mezon Blanch, nan nivo Homeland Security Department, donk Depatman Sekirite Enteryè, anvan desizyon an te pran. E li mande avoka gouvènman pou ale fè travay sa pou li, pou ba l tout kominikasyon, tout email ki te genyen sou desizyon TPS ayisyen yo. Diskisyon yo, yo te fèt, jan m di w lan, sou Administrative Procedure Act, donk APA, nan dezyèm pati odyans lan, se sa ki te genyen. Donk, li te oryante sou lalwa sa ki mande, ki di kijan gouvènman li dwe pran desizyon administratif, ajans li yo dwe pran desizyon administratif yo, epi ki pouvwa tribinal la, donk li menm li genyen pou revize desizyon an. Yo te pran yon poz tou kout, epi odyans lan te gen pou l repran a 3 zè 25. Donk odyans lan li repran aprè poz lan. Diskisyon yo te fèt toujou sou pwen ki gen a wè avèk APA epi analiz sou legalite pwosedi administratif gouvènman donk li menm li te swiv pou te kapab fini ansanm avèk TPS lan. Avoka plenyan yo toujou mande pou jij lan li deside sou sispansyon desizyon gouvènman. Jij lan li raple se Kongrè ki kreye TPS lan e Kongrè li kreye kondisyon pou on peyi soti anba TPS. Donk, Kongrè a li bay tout mach a swiv kòman pou on gouvènman deside si on peyi pa kalifye pou TPS ankò pa rapò avèk amelyorasyon kondisyon peyi an. Men te genyen yon pwen ki te trè enpòtan, e pa t genyen twòp bagay ki te di sou si on peyi oubyen sitwayen on ansanm de peyi ou on peyi, yo ta reprezante on sòt de menas pou sekirite nasyonal. Se sa gouvènman li bay. Donk, jij lan, li obsève yon nouvèl on poz, donk de 10 minit. Odyans lan, li repran a 4 è 30. Donk, echanj yo, yo te pouswiv toujou sou APA. Avoka yo, yo mande jij lan pou di, pou TPS la toujou rete valid pou Ayisyen. Jij la raple Kongrè, donk, wòl Kongrè a nan kesyon sa. Epi dènye segman, li te fini, li te kòmanse a 4 è. Donk, jij lan, li mande si gouvènman estime, li mande gouvènman, avoka gouvènman, èske li estime li rezonab pou yo ta egzije anviwon 350 000 imigran ayisyen retounen nan peyi yo. Fòk nou note maten an, te gen plizyè chif ki te bay. Chif jij la te note, li te wè nan database, donk nan baz de done gouvènman, se 568 000 ayisyen, men gouvènman nan Federal Register, donk nan jounal ofisyèl gouvènman, li bay 300, apeprè 352 000. Donk, sa se chif sa ki te note, e nan 352 000 la, yo di genyen 2326 ki yo menm fè fwod. Donk, 326 aplikasyon ki mete de manyè fwodilant. Donk, moun yo ki pa t kalifye pou TPS ki mete oubyen ki genyen lòt pwoblèm toujou. Donk, avoka gouvènman li di si administrasyon an koupe TPS pou Ayisyen, li p ap reprezante ankenn pwoblèm, sa p ap koze ankenn prejidis avèk Ayisyen yo ki ap viv isit, sèlman yo kapab pèdi travay yo, e pèdi travay la pou li menm pa reprezante ankenn prejidis. E fòk nou note pandan jij lan li te poze avoka gouvènman anpil, anpil kesyon sou legalite desizyon administrasyon an, avoka, jij lan li trè renmen, donk jij Ana Reyes, li trè renmen kapasite avoka gouvènman pou li reponn kesyon yo, menm lè l pa genyen tout done nan men l. Li felisite avoka gouvènman a plizyè repriz, kòmkwa li byen ame. Se vre, gen yon ekip bagay gouvènman li pa pataje ansanm avèk li, donk li gen kesyon li pa ka reponn, men li wè se yon avoka eksepsyonèl. Alò, m di nou sa, se pa paske, donk sa gen enpòtans pou nou ke avoka bon l pa bon, petèt ke sa ka vle di kèlke choz nan desizyon y ap pran. Donk, jij lan, li òdone pou yo transmèt li tout kominikasyon ki te genyen nan nivo administrasyon an sou desizyon ki te pran anvan yo te koupe TPS lan. Epi, nan dènye segman, donk jij lan, lè l leve seyans lan, li di dosye sa se yon priyorite absoli li ye pou li pa rapò a dat 2 fevriye k ap vini, li bay tèt li limit pou l pran yon desizyon, e li di avoka yo genyen kont tan pou yo kapab mete lòt dosye anndan, voye imel pou li, voye lòt bagay pou li si yo genyen de nouvo agiman. Mentnan, jij lan li di li pa ekate posibilite pou ta genyen yon lòt seyans dodisyon si li twouve sa nesesè, men sepandan, si l pa twouve sa nesesè, l ap toujou rete an kontak ansanm avèk avoka yo. E seyans aprèmidi an, li te domine tou sou pwosedi de, donk, removal proceeding. Non, sa se yon tèm ki egziste nan imigrasyon kote lè gouvènman deside pou l ta depòte yon moun, fòk li ta mete l sou yon pwosedi de depòtasyon, fòk l ta mennen l devan yon jij. Donk, avoka yo, ki konnen bagay sa pi byen ke mwen, donk sa rele removal proceeding. E avoka gouvènman, li di moun yo genyen dwa, donk dwa yo p ap vyole pou y ale nan removal proceeding e pou kont pa yo. E jij lan li te fè objeksyon otomatik, li di pou yon moun ale nan removal proceeding fòk moun nan vini legal. Donk yon moun pa kapab pote tèt li ale pou l di e silvouplè m deklare m ta renmen antre nan removal proceeding. Donk se pa yon bagay ki posib. Donk se kòmsi moun nan ta deklare tèt li ilegal anvan epi l ale nan removal proceeding. Donk jij lan li di pa gen bagay sa, li pap ka, li pa posib. Donk jij lan e li ensiste anpil sou kantite moun ki yo menm ap viv isit. Li di e se de èske anfèt avoka pran an konsiderasyon, gouvènman li pran an konsiderasyon e kontribisyon ekonomik moun yo, e volim e patisipasyon yo, konbyen tan donk yo menm y ap kontribye. Men, jan m di nou an, seyans lan li te lajman, lajman domine pa kesyon APA, Administrative Procedure Act. E donk, Kongrè, donk, li menm te vote ki bay gid sou kijan e gouvènman li fè. Avoka gouvènman li ensiste anpil sou dwa moun yo genyen pou yo kapab mande azil. Donk, TPS lan, pou li menm, vin pa yon bagay ki absoliman nesesè pou la senp e bòn rezon ke moun yo gen dwa pou yo fè demann dazil, men jij lan li pouse nan sa, ke demann dazil lan, premyèman, li gen delè pa l, daprè sa jij lan di. Twazyèmman, nan anviwon 350 mil nan chif li kanpe sou li, moun ki la, pa genyen anyen ki di tout moun sa yo, yo ap kalifye pou azil. Anfèt, yo pa, yo, tout moun sa yo pa genyen yon istwa. Li kapab, yo kapab pwouve ke yo prale an danje an Ayiti si yo ta oblije tounen, men sa pa vle di pou otan. Donk, yo ka toujou pwouve ke yo, y ap an danje si yo tounen an Ayiti, men sa pa sifi pou yo, pou ta ba yo azil. Donk, sètadi, jij lan, li rekonèt, ni jij lan, ni avoka gouvènman, yo rekonèt dwa yon moun genyen pou ta fè yon demann dazil, e, men jij lan, li note, e sa pa kapab sifi pou koupe estati pwoteksyon tanporè yon moun, pou la senp e bòn rezon ke azil lan li pa garanti, se vre li ofri plis pwoteksyon, men li pa bay ankenn garanti ke yon moun ki fè demann dazil l ap kalifye pou azil, menm si li rekonèt sitiyasyon peyi an li ekstrèmeman vilnerab. Nan aprèmidi an tou, jij lan li te note toujou sitiyasyon Ayiti, donk trè briyèvman, li menm l ap fè fas pa rapò avèk done ki disponib pou li, ki soti nan Depatman Leta, ki soti nan Nasyonzini, ki soti plizyè kote. E li te mande èske gouvènman li sèten, donk, pwosesis lan te swiv kou li, yo te fè tout sa yo te gen pou yo fè pou te asire ke dwa moun yo, donk, yo menm yo respekte lè desizyon an, donk, li menm l ap pran pou te koupe TPS la.